salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Wilto Officiel. Chanèl sa ki baze sou domèn atistik e teknoloji. Isi a, se konesans mwen pataje. Tout moun ki deja ap swiv chanèl sa, se aprann y ap aprann. Meyè fason pou sipòte m nan travay sa, se lè ke ou like videyo a epi ou abòne avèk chanèl la, ou mete ti klòch la sou tout. Bravo zanmi m, ou fè pati de fanmi Wilto Officiel la. Pou rate okenn nan pwochèn videyo m ap poste yo. Objektif videyo sa. Mwen vin moutre w kijan w kapab fè entènèt ou vin rapid. Tou ou menm ki gen telefòn ou 2G, entènèt la lan sou li, ebyen mwen pral moutre w yon kòd pou fè epi rapidman l ap transfòme an 4G. Nan fòmasyon mwen te patisipe ebyen yo te moutre m kòd sa. Men mwen potko janm itilize l. Se yè mwen itilize l sou yon telefòn pou yon zanmi m ebyen mwen wè li mache. Ebyen zanmi m mwen vin moutre w li jodi a sou chanèl sa kote mwen pataje konesans. Mwen pat ko janm moutre l paske mwen potko eseye l. Alò mwen eseye l mwen wè l mache, mwen pote li pou ou. Si w konn yon zanmi w ki gen pwoblèm sa ebyen pataje videyo ansanm avèk li. Rapidman m ap kòmanse. W ap vin sou telefòn nan, ou prale kote w konn konpoze nimewo an, w ap tape etwal dyèz etwal dyèz 46 36 dyèz etwal dyèz etwal. Ok, lè w fin fè l, entèfas la ap moute konsa. Ou prale nan enfòmasyon sou le périphérique. Ok, ou prale nan ti triyang sa. Ok, w ap pran MCDMA prefere. Ok, ou kapab pran nenpòt nan sa yo, si l pa ta mache sou li. Mwen sa m te fè a, se te sou sa li te mache. Ok, se trè fasil. Depi w fin fè sa, li sipoze monte 4G. Alò, se eseye fè l. Si w konn yon zanmi w ki gen pwoblèm sa, eseye fè l pou li, oubyen pataje videyo a ansanm avè l. Alò, m pa konn si l ap mache sou tout telefòn, men si li mache sou telefòn ou fè l la, di m sa nan yon kòmantè. Orevwa, a la pwochèn, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Pa bliye envite zanmi w, fanmi w vin sou chanèl la. M ap prezante nou pwodui sa a nou wè ki se yon tablo, ebyen ki fèt avèk bristòl, fil, epi riban bèl, ebyen nou wè l byen ankadre. Ok. Si ou ta renmen gen yon tablo konsa pou fè chanm ou bèl, oubyen pou peryòd anivèsè w, kèlkonk, pou fè yon zanmi w kado, oubyen w ta renmen non ekri sou li, kèlkeswa jan w vle l la, ou kapab kontakte m nan nimewo sa ki anlè an. M ap jere w li trè trè rapid. Sa pral depan de kote ou ye a. Ok. Nou wè tablo sa yo, mwen fè yo avèk fil, bristòl, epi riban bèl. Si ou vle gen youn, kontakte m, m ap jere w li. Ok, jan w vle l la. Epi tou nou konnen chanèl la baze sou domèn atistik. Si ou vle pou m moutre kòman nou kapab fè tablo sa yo, ebyen sa ou fè, fè chanèl la rive avèk 2 kilobay ki se 2000 moun. Mwen deja avèk. 1000. 230 anviwon. Ebyen, pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w, kondisip lekòl ou yo. Fè yo abòne, prezante yo chanèl la, pataje link lan pou yo abòne epi m ap kapab kòmanse moutre nou. Sa pa vle di m ap kanpe avèk domèn teknoloji a non, m ap toujou moutre. Men lè sa m t ap pran plis tan pou prepare videyo yo. Paske depi nou enterese avèk sa, m ap fè l. Sa vle di fè l rive avèk 2 kilobay la. Ok? Epi lè sa, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, w ap kapab aprann. W ap ka aprann fè l paske se a distans ke videyo yo ap sou chanèl la. Ok? Deja, mèsi pou sa epi mèsi paske w te rive jis nan piblisite a. Dakò? Si w bezwen yon bèl tablo, pa neglije kontakte m. Si w konn yon zanmi w ki bezwen yon bèl tablo tou, sa pral depan de kote w ye a. Trè rapid, m ap fè w jwenn li. Ekri m sou nimewo sa ki anlè a. Ebyen, ba.